Senyè, beni pèp ou maten nan non Jezi. Sezi pa la puissance de Dieu pou pèp sa. Pou nou jere tan, nou prale nan vèsè 2 e 3. 2, 3, kontinye. Puis, ayant ouvert la bouche, il les enseigna et dit : Heureux les pauvres d'esprit, car le royaume de Dieu est à eux. Heureux les affligés, car ils seront consolés. Heureux les débonnaires, car ils hériteront la terre. Heureux ceux qui ont faim et soif de la justice, car ils seront rassasiés. Heureux les miséricordieux, car ils obtiendront miséricorde. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Heureux ceux qui sont persécutés pour la justice, car le royaume des cieux est à eux. Alléluia. Heureux serez-vous lorsqu'on vous outragera, lorsqu'on vous persécutera et qu'on dira faussement de vous toutes sortes de mal à cause de moi. Réjouissez-vous et soyez dans l'allégresse, parce que votre récompense sera grande dans les cieux. Car c'est ainsi qu'on a persécuté les prophètes qui ont été avant vous. Parole du Seigneur. Amen. Chita. Di moun kote w la, benediksyon pou ou maten. Di l ankò, di l ankò. Di benediksyon Bondye sou lavi w maten. Se yon seri de benediksyon ke lèzòm pa tèlman bay, n ap bay maten an. Se benediksyon ra. Tout moun renmen yo bay benediksyon pou w rich, pou w gen machin, pou w gen kay. Li bon wi. Li bon. Li bon. Lè w gen kay la, lè w gen kay la, lè w gen machin nan, li bon. Men benediksyon sa yo, se yo Jezi te bay avan. E anpil sèvitè Bondye yo, anvan yo rive nan kay ak machin, se la yo pase. Benediksyon moun ki tande sa m ap di la. Sa se wout grann benediksyon. Lè yon moun gen kay li pa pase la, a nenpòt moman dyab la ka fè l yon kou. A nenpòt moman dyab la ka debake nan lavi l vin fè dega. Lè yon moun gen kay li pa pase nan sa w wè m sot li avè w la la. Lè yon moun gen richès latè nan men l li pa pase nan sa. A nenpòt moman l ka tounen atè ankò. Benediksyon l lan pa fonde vrèman, li manke baz, li manke rasin, li manke jèvrin, li manke anndan. Benediksyon moun ki ap tande m maten an. Pawòl sa yo se yo Jezi fè baz pou disip li yo pral sa yo pral ye. Si w wè pastè Claudel, pastè Antonio, madanm mwen, madanm pastè Claudel, nou menm ki ap fè levanjil sa se la nou te kòmanse. Nou pa t kòmanse l gwo chapit mirak yo. Nou pa t kòmanse l nan gwo chapit mèvèy yo. Se la nou kòmanse. Imajine w gwosè pwisans Jezi sa, mesye, sa Jezi pral fè sou latè, epi se konsa l kòmanse. Benediksyon, benediksyon, benediksyon. Bondye beni. Bondye beni. Kote moun ki swaf benediksyon, moun ki swaf benediksyon, leve men pou mwen. Moun ki grangou benediksyon Bondye, leve men mwen. Leve men w, leve men w, leve men w, menm ki ta vle Bondye beni w. Leve men w, di Seyè beni mwen. O non de Jezi, Seyè beni mwen. Ebyen maten an bon se benediksyon toutafè espesyal. E sa, nou dwe ba l valè paske se kòmansman ministè Jezi. Oh. Oh oh. Vèsyon fransè a, vèsyon fransèz la di Heureux les pauvres en esprit. Men kreyòl la di l yon lòt fason. M ta renmen gen tradiksyon kreyòl la pito. Tradiksyon kreyòl la, li prezante nou l yon lòt fason. Li tou ban nou l, olye de heureux a, li ban nou l benediksyon pou. Di avè m ou beni si w dakò pawòl sa yo. Di l ankò, di l ankò, di l ankò. Èske w ap dakò pawòl sa yo? Benediksyon pou moun ki konnen se pòv yo ye devan Bondye. Lèzòm, lè w di, lè tèks la di benediksyon pou moun ki konnen se pòv yo ye, ou ka gen richès ou pòv, ou ka gen anpil lajan ou pòv. Ou ka gen anpil lajan ou pòv. Ou kapab se moun ki gen plis lajan legliz la maten an men poutan ou pòv. Yon moun ki pa gen tout lajan sa a beni l byen kè l kontan l gen lajwa. E fò m di w byen lè w gen lajan, twòp lajan konn dèyè tounen frèt pou ou. Yon moun ki gen lajan, l ap difisil pou l jwenn moun ki renmen l tout bon. Paske tout moun nèt lage di yo renmen l. M swete w konprann. Yon moun ki gen lajan, yon moun ki gen lajan nan men l, tout moun nèt renmen l. Menm ènmi l renmen l. Menm vòlè renmen l. Pou m ka pran lari a. Gon jan w ye, tout moun lage dèyè w, tout moun vle gen kontak ou. Jodi a anpil nan nou renmen men pastè Claudel lè l pat sanble anyen madanm mwen lè l pat sanble anyen yo renmen l jodi a m dakò ak renmen w lan men renmen w lan si w ta konnen m lè m te tankou pastè Claudel gen moun ki pat ban nou valè ki pat vle wè nou pat apresye nou èske w t ap apresye nou lè sa a kite repons lan pou ou. Jodi a, gen moun ki vini li jwenn legliz la ap grandi, li renmen legliz la. Men lè legliz la fèk pran nesans, ou ka pa t renmen l. Les débuts des choses sont toujours difficiles. Le commencement des choses sont toujours difficiles. Benediksyon moun ki konnen se pòv yo ye. Ou ka gen anpil mwayen ou pòv. Ou ka gen pi gwo kay nan Sendomeng ou pòv. Ou ka prezidan ou pòv. Ou ka yon milyadè ou pòv. Ou pòv. Ou gen lajan men ou pa gen lajwa. Ou gen lajan ou pa gen lapè. Ou gen lajan men ou pa ka dòmi. Gen yon nonm ki te ale nan yon match. Epi l gade l wè yon lòt ki pran kouri k ap fè bri nan match la, kouri sou tèren an, kouri, kouri, kouri. Yo di men gen yon lòt ki mande yon lòt men poukisa li fè sa? Li fou. Li di non, se yon gran nèg li ye. Lè l fè sa, e konsa l ka detann li. E konsa l ka detann li. Li tèlman strese. Pandan tout semèn nan l te strese. Lè l al nan match la konsa l mache pouse konsa l kouri pouse kri. Se konsa l ka detann li. Paske l tèlman tèt li chaje. Li gen lajan vre men tèt li chaje. E m ap di w pouse kri sa yo p ap ka ede nou. On kri alelouya si l te pouse li t ap mete l deyò. Benediksyon pou moun ki konnen se pòv yo ye. Konnen ou pa gen anyen. Konnen ou pa kapab fè anyen san Bondye. Rekonèt enkapasite w devan Dye. E pa paske ou pa konnen ou gen lajan non, lè ou gen lajan. Men si Donald Trump vin pran Jezi, si Elon Musk vin pran Jezi, se pou l konnen se pòv li ye devan Bondye. Se pou l kouri dèyè les choses de Dieu. Se pou l rekonèt ke sa gen nan men l yo pa ka pwokire l lavi etènèl. Diplòm, konesans, grann fanmi, grann ras yo pa ka ba w sa w ap chèche a. Sa w ap chèche a se nan men Bondye l ye. Ebyen lè w vin legliz la fè ti kò piti. E sa l vle di fè ti kò piti? Di moun kote w la fè ti kò piti. Moun ki fè ti kò l piti l beni wi tande. Li beni, li byen. Li byen. Lè w vin legliz la ou pran pòz de gare ou pa gen lè w byen pase konsa. Pa gen lè w byen sèvi Bondye konsa. Men lè w konnen w konnen w frekan, lè w konnen w sot nan gran ras, ou te etidye nan tèl lekòl, ou sot nan gran ras, ou frekan, e pa gen lè dyab bat ou konsa. Pa gen lè malfèktè manke manje w si l pa manje w konsa. Di moun kote w la fè ti kò piti devan Bondye. E se sa ou bezwen. Bib la di imili, soumettez-vous donc à Dieu. Soumèt ou a Dye. Kite Bondye jwenn ou. Ou te konnen gen moun tèlman l gran fanm li pa ka danse legliz. Gen moun tèlman l gwo gason l oh li gade moun k ap danse tankou moun k ap fè tenten. Si se sa, tenten m ap fè l 3 fwa pa jou. Si danse devan Bondye, louwe Bondye. Si louwe Bondye se fè tenten li ye m ladan l, mete non m nan lis. David te konpòte l kòm tèl. Lè lach la antre nan Jerizalèm, David danse, l menm retire rad sou li, l danse. Mikal, madanm David ki soti nan ras wayal, nan gran ras, li rele David, li di David, m pa konprann ou non jodi a, mon roi. Jodi a ou pa manke fè tenten devan pèp la. David di, Ou menm ou ras wa e pitit wa wa ou ye, mwen m se nan raje m soti. Ou wè gen moun la pandan wap adore Bondye, pa okipe l tande regle zafè. E ou konn kot Bondye soti avèw. Se ou konn ki kote Bondye soti avèw. E ou sonje ki kote l te pran ou. Pa okipe moun tande. Pa okipe moun ki pa ka priye. Pa okipe moun ki pa ka louwe, ki pa ka danse. Moun ki vin legliz, li kwaze pye l, kwaze bra li. E li tankou obsèvatè. Se gade l ap gade. Se gade l ap gade. Pa okipe yo. Danse pou yo. Moun sa, lè m ap adore, m adore pou yo tou. M adore pou mwen, m adore pou pitit, m adore pou yo mwen menm. Moun ki pran pòz li pa danse. Jodi a li pa ka danse e lè l te konn ap danse dans lwa yo Ayiti. Lè li te nan kanaval ap bwase. Bondye fè Bondye kraze kanaval la. Dyab la mèt nève pou l nève kanaval la pran yon kou. Sa fè dèzane pa gen kanaval. Ayiti a pa t gen kanaval se nou ki t ap chante e san le e pa le fe pa le fe laba e nou ki t ap adore nan seminè a laba e nou ki t ap. E Bondye jwenn adorasyon nan jou sa yo la nan ane sa yo. Dyab la pa jwenn, sa fè plizyè ane. Entèl te konn ap danse lwa, fè tenten anba lwa wi, entèl vin legliz li pa ka danse. Kou l vin legliz li gwo sesi l gwo sela. Kisa w konnen yon ti soulye li mete wi. Yon ti soulye, ti soulye, li pa gwo soulye, yon ti soulye l mete. Yon ti soulye li mete, yon ti valiz li mete, yon ti wòb, yon ti bagay. Epi pran pòz ap vin mache sou ti tèren kik kik pran pòz ap vin danse pou yo e kare ti pantan ti sezi devan Bondye nou pa E map diw si w poko konprann ou pa anyen devan Bondye ou maladi ou maladi ap gen tan ou maladi pran entèl pran entèl ki tounen ti bebe pou yo ta di leve men. Yo di w leve men w te ka fè konsa kounye a e konsa konsa. Yo di leve men leve men. E gen men tank l ap leve ou wè se kò men an k leve men bout sa ret anba. Prese adore tande papa. Prese louwe papa prese louwe. Louwe. Peter se yon moun ki konnen yo pòv. Yo konnen yo piti. Yo konnen yo pa anyen. Diplòm yo bon, etidye pitit, etidye. Etidye wi, men depoze diplòm yo lakay vin adore Bondye. Se bagay lè malfèktè ap touye moun entèlektyèl, moun pwofesyonèl, enjenyè, doktè. Yo ekri gwo bagay wi. M priye ak tout deja, m priye ak doktè, m priye ak enjenyè, m priye ak agwonòm, m priye ak tout sa dyab la fè manje. Dyab pa konn afè diplòm lè l rive sou papa. Malfèktè pa respekte diplòm papa, e Bondye k bay sa valè. E poutèt sa m ap di w fè di kò w, ou beni si w konsa. Èske w te konnen ke gon jan w konpòte w legliz la, yo p ap janm nan lo? Yo p ap janm nan di w te di. Gen de bagay konn rive entèl, tout moun pete kriye paske yo di entèl pa moun pou sa. Gen de bagay yo di de entèl, tout moun rele anmwe, yo di entèl pa moun pou sa. Men gen de bagay ki rive entèl tou, yo di se bon pou li, m te wè sa, te kale kò l. M te wè sa pou li. Jan entèl t ap frekan, jan entèl t ap pran pòz li pa ret ak moun, li pa pèsonn pa ka pale avè l. M byen kontan sa rive. Ou chache sa. Ou chache sa. Ou te fè wè twòp. Gen moun legliz si l konnen entèl gon valiz li pap achte l non. Gen moun si l te gen mak valiz sa l gon lòt moun achte l li tou sere pa l la li pa vin avè l li di e kòmsi entèl tou gate valiz mwen an. Ala moun yo frekan hein. Moun legliz. E pa ti sou moun non. Paske ou achte mak soulye a li pa met pal la ankò non. Li di omwen entèl gen menm soulye ak pam nan m achte nan pa. Ah fè ti kò pitit tande. Poze w. Poze w. Mesaj sa gen mèt li la wi. Poze w. Aye va yon ti legliz lè vini. Poze w tande. depoze yon kadè latchè ak mouton, se Eva k pou mete w deyò. Latchè ak mouton. Eva, Eva, nan kèlke mwa, gade jan nou reyini, gade yon pèp. Men m ap di w menm si jan w wè Bondye leve w la Eva, fè ti kò w piti tande. Pa kale kò w, pa ouvè zèl ou. Ou tande sa pastè? Se Bondye k leve nou. Ou tande sa pastè Claudel? Men nou menm fè ti kò nou piti. Imilite. Imilite. Depi w fè ti kò w piti Bondye ap leve w ankò. L ap leve w davantaj. Silvouplè pa konpare Eva a okenn lòt legliz. Pa tonbe joure lòt legliz yo akoz Eva, pa fè sa. Kite Letènèl kontinye fè sa l ap fè a. Ou kapab te legliz la ba dèzane ou pa t wè anyen w t ap rete pandan w fin la je w wè limyè. Se kounya yo leve dèyè w, se kounya yo. Bon, m gen pwoblèm wi. Anpil fwa ou te laba ou pa tap fè levanjil yo pat gen pwoblèm avèw. Kou ou vin la ou konprann levanjil ou dèyè fè levanjil la e lè sa yo pa vle wèw. Kounye a lè ou te gen demon nan tèt ou a yo te zanmiw. Fè ti kò piti ou menm lè ou wè sa. Ke le Seyè mete sou ou o non de Jezi. Benediksyon pou moun ki konnen yo pa anyen. Benediksyon pou moun ki konnen se Bondye ki tout bagay. Yo va eleve nan jou detrès yo. Alelouya. Alelouya. Benediksyon. Alelouya. Benediksyon pou moun ki nan lapenn, paske Bondye va ba yo kouraj. Anpil fwa m pale dwa de moun k ap soufri, men ki moun ki vin temwaye pastè Claudel? Ki moun k ap vin temwaye pastè Antonio? Ki moun ki temwaye? Se moun ki te nan pwoblèm ou k temwaye. Se moun ki t ap kriye. Si w wè ou vin la m pa konsole w, m al jwenn entèl. Paske e li k ap kriye. M swete Bondye ba w sajès. Ey, ou kapab ap soufri. Ou kapab ap kriye. Ou kapab nan detrès. Men se yon benediksyon li ye pou ou paske pwoblèm yo la pou fòtifye w. Detrès yo, yo la pou fòtifye w. Gen de lè nan pwoblèm yo l konn bon wi ou konn wè ou pou si w gen moun avè w. Gen de lè ou konn wè jan w wè entèl avè w, gen lè konn entèl avè w nèt ale. Se lè pwoblèm vini wa wè entèl pa t avè w nèt ale. Ah wi. Benediksyon pou moun k ap kriye yo va konsole. Benediksyon moun ki nan pwoblèm y a jwenn solisyon. Benediksyon pou moun yo t ap imilye, Bondye va leve yo. Benediksyon pou Josèf ki nan prizon la vin premye minis ann Ejip. Mande Bondye, mande Bondye pou l itilize sitiyasyon an pou l fè yon bagay tèrib nan lavi w. Benediksyon pou moun k ap kriye. Benediksyon pou moun k ap dòmi kabann jodi a. Benediksyon moun k ap dòmi kabann jodi a. Moun k ap dòmi nan vye kondisyon. Moun ki pa gen manje. Moun ki pa gen bwè. Moun ki pa ka peye kay. Benediksyon pou ou. Letènèl ap panse pou ou. Tande. L ap panse pou ou. Moun ki gen yon gwo difikilte l ap travèse. Ke Bondye sonje w o non de Jezi. E la benediksyon pou moun ki dou. Paske ya resevwa Bondye sa Bondye te sere pou yo. Oh Ya resevwa byen Bondye sere pou yo sou latè. Ou te konnen gen byen Bondye sere pou ou sou latè? Pou moun ki dou wi, moun ki dou, moun poze. Gen de moun nan yon kote li kraze sa. Depi l antre yon kote la, li bwase sa. Gen de moun depi l parèt yon kote la, li brase koral, li brase gwoup, li brase tout moun. Gade li vini, li li se kon legliz. Bib la di benediksyon moun ki poze, ki dou. Yo va jwenn sa Bondye sere pou yo a depi sou latè. Gen moun gen de karaktè, gen yon mèt tann l ap soti ak yon bagay kanmenm. Alelouya Alelouya Mwen di ou pap gaspiye o non de Jezi. Oh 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 Ou. Ou p ap gaspiye o non de Jezi. Ou p ap gaspiye o non de Jezi. E Jezi avanse pou di, Benediksyon pou moun ki anvi viv jan Bondye vle l la. Paske Bondye va ba yo sa yo vle a. Mesye, sa li, tèks sa, vèsyon kreyòl la, li pati nèt kite tèks franse a. Men m renmen l. M renmen l nan le sans ke tèks sa ka fè ou vin yon gran sèvitè de Dye, yon grann sèvant de Dye. Gade kisa l di, Benediksyon pou moun ki anvi viv jan Bondye vle l la. Anvi. Ou ka wè l nan peche. Ou ka wè l nan feblès. Ou ka wè l pa konn, li pa gen gwo konesans. Men l anvi viv jan Bondye vle a. Ou ka wè nan yon tan li pa gen anpil moun avè l. Li pa gen anpil moun ki rekonèt li. Li pa gen moun ki apresye l legliz la. Li pa gen moun ki fè ka de li. Men l gon grenn bagay nan li. Li anvi viv. Jezi de Nazarèt. Si gen youn nan vèsè prefere m nan Labib, sa se youn nan yo. Moun ki anvi viv jan Bondye vle. Ou ka wè entèl ap woule nan peche. Se yon demon k posede l. Se feblès k anvayi l, men l anvi viv jan Bondye vle a. Bib la di benediksyon pou moun sa yo. Ou konnen sa m gade? Ou pa bezwen anyen pou gen anvi. Se yon desizyon nan kè w pou l ye. Seyè, m anvi fè volonte w. M anvi sèvi w jan w vle a. Benediksyon moun k ap tande maten an. Seyè, m anvi sèvi w jan w vle a. M anvi viv dan la fidelite. M anvi rete ak yon sèl madanm. M anvi rete ak yon sèl mari. M anvi kenbe jiskaske m marye. M anvi kenbe jiskaske w mete yon moun sou wout mwen. Kote moun ki gen anvi sa yo? Seyè, m anvi envesti lajan nan travay ou. Ou anvi tèl? Anvi sa pote anpil richès bay moun sou latè. Se youn nan koz Bondye beni m. M te anvi sèvi Bondye ak lajan. M te swete pou m ap bay Bondye gwo lajan. Bondye poutèt sa li beni mwen. Anvi, m te anvi pou legliz gon seri de bezwen, li pa bezwen nan fè pil pale anpil. On sèl demach la epi tout bagay rezoud. On moun ka annik lonje men sèlman regle sa. M te anvi bay Bondye gwo lajan. M te anvi site non Bondye. M te anvi wè yon legliz k ap adore san maji. M te anvi yon legliz k ap adore kote Sentespri nan tout timoun, nan tout lajenès, nan tout granmoun. M te gen anvi sa a. M te anvi moun vin legliz ak yon maladi men l pa tounen avè l lakay. M te anvi yon moun vin legliz ak dlo nan je men li jwenn lajwa nan yon kantik. Amèn, amèn. Li jwenn lapè nan yon kantik. M te anvi sa. Ke Bondye beni moun ki gen anvi sa. E sa m te anvi yo Bondye fè yo. E benediksyon moun ki anvi viv jan Bondye vle l la. Bondye va ba yo sa yo vle a. E sa ki m ap di w pa pale moun mal. Ou ka wè l an feblès men l vle viv jan Bondye vle a. Ou ka wè w ap kondane l pou erè l fè men poutan e pa sa l te vle fè. Yon bon jou l gen pou l soti nan erè. Yon bon jou l gen pou l leve nan peche a. Yon bon jou l gen pou l leve nan mizè a. Yon bon jou l gen pou l leve anba bouch dyab la. Lè sa a ou menm ki t ap pale mal bat pou se pa ou k pral tonbe nan sa l te ye pa t. Ke Bondye fè w gras o non de Jezi. Benediksyon ki anvi jan Bondye vle l la, l ap ba yo sa yo vle a. Moun ki anvi viv jan Bondye vle l la, l ap ba yo sa yo vle a. Maten an, m ap di tout moun ki te gen anvi anndan kè w, kite anvi w la, tande. Jan w te vle sèvi Bondye, jan w te vle trete moun Bondye, kite anvi a la, tande. Pa jete anvi w, kite l la nan kè w. Kite anvi w nan kè w. Ke Bondye beni w. Kite anvi w nan kè w la. Bondye ap fè sa w vle a, tande. Alò, m ap pale de bon anvi. E pa moun k anvi al di betiz non. E pa moun k anvi. Ou poko marye ou anvi, ou anvi aktivite. Ou poko marye, ou anvi aktivite. Oh, ou pa ka rete. Ou pa ka rete? Ou pa ka rete. Oh non, oh Jezi wè m pa ka rete. Ou pa ka rete si w pa anvan maryaj. Poko gen gason. Ou pa ka rete, oh m te nan lavi deja. Ou pa ka rete. Ou ka rete. Ou ka rete. Si w anvi rete, ou ka rete. Wi, mèsi. Anvi wi sèlman. Si w anvi rete tann maryaj, Bondye ka ede w. Sa pa byen, ou pa gen anpil amèn ladan l. Sa pa gen tankou Bondye a kote mèt la la. Bèl kantik sa, e pa li n ap chante la. Ou ka rete. Si w gen anvi pou sèvi Bondye fidèlman. Ou ka sèvi Bondye fidèlman. Ou ka rete san w pa fè pou tann maryaj. Ou ka rete non. M pa t ap vin Santo Domingo vin marye raketè non. Vòlè k t ap anboche nan tout aktivite m ta vin fè tout efò sa yo vin nan maryaj. Kite nèg la fè afè li monchè. Epi se yon pitit m pran Etazini wi. M pa misye, misye pa gon fi a ni an pent ni an penti. Se mwen k di l gon fi pou madanm. Mesye, gade sa k ka pase nan levanjil. Mesye! Ou menm, ou menm, ou menm w ap reflechi yè. W ap reflechi, benediksyon k gen nan demach. Misye pa konn fi a. Li pa konn ras fi a. Li pa konn egzistans li. E fi a debake ak tout afè l. Fi a debake. Fi a depanse. Fi a depanse. Bon men m pa fè fi a ban mwen. Fi, bon m konn tande lè moun ap marye se yo k ba yo kado, bon mwen yo ban nou kado. Yè swa plis pastè jwenn kado. Nou jwenn kado. Nou jwenn kado. Men tande mwen. Pou ki moun bagay sa yo fèt? Moun ki te anvi viv jan Bondye vle l, yo t ap kenbe. Dam nan t ap kenbe, Jeff t ap kenbe. M pa bezwen konn erè w te fè avan non, men pandan w jwenn mwen kounye a, se pou dakò kenbe. Kote moun ki renmen Bondye a pote bèl la pou li. Enhen, enhen. Fò w kite peche. Fò w kite. Genlè mikwo a pa avèm mesye nan sa map di a fò w kite. Fò w kite pinga. Si e gason ye fò w kite pinga ou pa vre. Fò w kite, fò w kite. Bondye pap vin fè w, Bondye pap vin leve w nan eta w ye la. Fò w vle kite l. Mal batay ak peche. Apot Pòl di nou avon pa san mesye, mizisyen. Sa pa di lè sèl misye m ta bay non men bon menm kibòdis la ki te bay la. Tande, Bondye pa leve moun nan fatra. Fò w dakò jete fatra la pou l leve w. Li pa leve w ak ponyen fatra nan pòch. Fò w dakò jete fatra. Gen moun k ap di yo se ban moun nan ban moun. Sa k nan moun nan ou pa lage la. Letènèl ap vin ba w de gason. On gagè la fè on gagè ou gen yon jèn fanm. Ou pa ap priye Bondye ban moun. Wap priye Bondye ban moun. E sa k fanmi. Men se on gagè ou gen wap vin mete de kò goumen nan gagè a. Bondye pap ka baw mari pandan wap avèk sa nan menw. Vye mouche moun yo bon lage. Lage mouche moun non. Bondye ka baw bon tonton. E se si Bondye vle baw moun wi. Pou sa w gentan jwi deja w te ka deside pou fè levanjil la nèt ale. Si w pa nan gason ankò, si w pa sanwont. Pastè, a kilè pou m ale? Kilè pou m tèmine a? Bon, bon, bon jan w ye. Gon jan w t ap viv, ou vin jwenn ak bèl levanjil sa. Fò w te bay bliye gason wi. Fò w te bay bliye fanm. Dadou te fèt ap manje, kòman yo rele bagay yo bay nan poul la ankò? Pika poyo, ou manje pika poyo nan men tout moun. Ou manje nan men gason k pa mari w, nan men gason k ta granmoun ki ta papa w. Pou pika poyo met do w atè. Ou manje pika poy, pika poy, pika poy, pika poy. E, e, kòmsi w ap kite vi w viv nan pika poyo. Men ou konnen, mwen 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 Bondye wap pran visye kè fèb. Fò mwen gen karaktè. Oh oh si m pa peye timoun yo, Bondye te pran swen timoun yo. Bondye pa nou pa ka pran swen timoun yo. Se ou ki visye, pou gen de lè timoun yo ka plis renmen pase w. Visye. Fò mwen kite. Oh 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 Jezi, e sa pou peye kay la. Jezi te di w pa ka peye kay la. Kè fèb. Misye san lafwa pran jenou pran jenou. Mwen renmen vèsè a. M di w se vèsè prefere m. E paske m renmen w anpil ki fè m ba w l maten an. Men w al nan bib ou a, ou ka pa janm konprann li. Benediksyon moun ki anvi viv. Yon jèn gason k anvi viv nan sanktifikasyon. Seyè kenbe m jisko maryaj. Seyè, kenbe m dan la sentete. Moman tan pèdi deja, men pou restan m nan la, ak bèl levanjil sa, ede m pou m ka sèvi w nenpòt. Benediksyon pou moun sa yo, ke Bondye pase swaf. Alelouya. Alelouya. Wi, fò nou pa gen wont. Yon bann tan nou gaspiye deja legliz. Malerezman ou gon bann tan gaspiye nan lemond, ou gon bann tan, yon bann lòt tan ki gaspiye nan legliz. Ou gen gaspiye deyò plis nan legliz. Men kounye a ou vin ak levanjil sa. Sa w ap fè? Sa w ap fè? Ou pa pran desizyon. Hein? Ou vin jwenn levanjil sa ou toujou ret nan plas sa la toujou. Mesye a pa oh mesye a pa vle bay kite vòlè a. Kite kite Hey gen moun ki pa konn sa l vle nan lavi. Se ou k mal pozisyone men li pa merite yon moun tankou w. Se move tan k te fè w konsa men gen moun se pa move tan se e nati l ki konsa menm. Tande tande. Ou wè lò nan neglijans entèl lage lò nan labou men e lò li ye men depi ou pranl ou lavel li rete lò men labou rete labou gen moun ou pap janm ka al nan syèl avèl li pa pou kris e pou lanfè li ye. Amen. Ou rele entèl nan reyinyon pou di entèl ou mèt marye avèm janm ye la. Entèl di l pap marye, ak de po dèyè l malgre sa l pa dakò marye. Entèl pa bon moun monchè. Entèl ap plede fè w kwit manje pou li pase rad pou li men e pa ou li pa li pa vle avèw non fè yon desizyon apre mesaj sa. Fè yon desizyon. Jèn fi, tounen ka manman w, tounen ka papa w. Chèche yon kote, mande pastè ki kote pou l resevwa w, mande yon moun legliz la pou l resevwa w. Kite vye mouche sa tande. Son bandi li ye. Son malveyan li ye. Li pa pou Kris, li pa pou syèl. Bondye va kenbe men w, li va fè rès wout la avè w. Jèn gason, oh, e jèn fi a ba w manje, pa vre? Oh, jèn gason pitit. Devan mòn tounen dèyè kay. Kòm si pou jèn gason pou ranje kò w pou son jèn fanm k ap okipe w. De men w pa kase, l pa koupe. Pou son fanm ou ranje kòw pou gaspiye nanm ou nan yon fanm kap baw ti bout bannann avèk pika poyo hein ou sanble moun dyab ap angrese pou lal manje bon e la map diw ou tande yo di dyab pa manje dyab pa manje moun kap fè levanjil yo pa manje wap manje manje zafè dyab wap leve dòmi leve nan afè dyab ou nan peche dyab pa manje w monchè. E moun ki sanktifye dyab pa manje. E pa paske w vin nan Eva dyab la ka manje w. Li ka toujou manje w si w pa dakò levanjil la. Wi. Se pou w viv, viv jan Bondye vle a. Maten an gen moun ou te fè mal, ou te dezobeyi, ou te di betiz, fò w mande padon. Fò w mande padon, fò w rekonsilye. Fò w rekonsilye wi tande. M pa vle pou nan Eva epi lè w wè fidèl lòt legliz la ba ou te dozado avèl. Ou joure moun yo laba byen joure apre sa ou vin nan Eva. Ou vin nan Eva mwen men nan Eva m ye kounya. Fò w al mande padon. San w ap fin chante bèl kantik ou pral nan. Fò nou repanti. Fò nou repanti. Alelouya. Pa bliye non Matye 5 vèsè 6. Lè w ap li li l an kreyòl pou w ka jwi tèks la. Paske franse a di Heureux ceux qui ont faim et soif de la justice, car ils seront rassasiés. Men vèsyon kreyòl la, m renmen jan l di l la, Benediksyon pou moun ki anvi viv jan Bondye vle l la. L ap ba yo sa yo vle a. Di yon grenn bagay maten, ou ka pa gen lajan men w anvi viv jan Bondye vle a. Ou ka pa t bon moun maten an la, men w anvi viv jan Bondye vle a. Ou ka te gen feblès, men pandan w ap tande sa, Ou di kèk fòk viv jan Bondye vle la. Ke Bondye kenbe w, ke Bondye kenbe w, ke Bondye kenbe w. Avanse beni. Benediksyon moun ki gen kè sansib. Paske Bondye va fè yo wè jan li gen kè sansib tou. Konnen gen moun k ap adore legliz gen kè di. Kè di. Entèl p ap janm fin dòmi. Bagay pa janm fini avè l. Li wè moun ap soufri pa mennen l sa. Tande, m gen pwoblèm avèk moun k ap gade jan y ap koupe moun sou rezo sosyo epi l pran bagay la li pa l ap pran l, li voye l bay. Nan ekip mwen yo gen lè m fè gwo chòk avè yo pou sa. Entèl ap di jan yo touye yon bandi mwen wè l ap ri. M di kisa w di fè? Yo touye entèl. Ki, m pa konprann sa w di a non. Wi entèl yo rache epi w ap ri. M di moun ou di yo rache epi w ap ri konsa, moun yo rache paske se pa ou menm nan. Ke di. Bagay plen san sa, video plen san sa, moun ap woule nan san sa, ou gen dwa voye ba moun. Epi ou pa menm voye la kout dlo nan je. Sanble se yon bèl bagay w ap pataje a. Ayisyen vin gen kè di anpil. Ayisyen vin gen kè di. Lemond se nòmal, izo yo gen dyab, tout bandi gen dyab. Lapolis tou kap touye konsa tou yo gen dyab tou paske son nonm pa ou touye li paske gen youn ki nan lapolis la li menm li te kòmanse nan touye a lè misye rive yon kote misye di sèvitè m kite m touye twòp moun li touye twòp moun son polisye wi nan ki te nan machin anba lavil la nan entirè e lè sa nèg sa yo tap reziste a bandi yo tap reziste yo te nan tout gran ravin lè sa anba potko konsa li tap reziste. Avèk mal la. Men rive yon kote, li gen kè sansib. Li di, Sèvitè m touye twòp moun. M retire kò m, m kite. E ou menm, lè yo di w entèl tonbe nan pwoblèm, ou kontan, ou ri. Bon, m te wè sa wi, pou m pa t di l sa. Bon, entèl te twò cho deja. Pou w pa t vide yon ti dlo sou tèt li pou te rafredi. Bon, entèl merite sa wi, jan w t ap kale kò l. Ou gen kè di. Ou gen kè di. Ou tande entèl fè yon erè, se ou k ap mache pibliye erè l. Si moun t ap pibliye erè pa w, kòman w t ap fè? Si Bondye t ap lage afè w nan lari pou moun konn afè w, kòman w t ap fè? Si w bon jou, se dosye pa w ta tande k nan lari. Sa w konnen, w konnen, w konnen, w konnen, konnen, konnen. Si bagay sa ta pran lari, kòman w t ap mache? Ah! Sispann rejwi nan moun ki tonbe swa nan peche swa nan le mal. Ke Bondye ba w kè sansib o non de Jezi. Lè moun ap soufri sa pa gade w. Lè moun ap soufri kòman sa ye pou ou? Ou konnen sa mizerikòdye fransè a di heureux les miséricordieux. Mizerikòdye se mizè rikòdye pataje mizè. Lè w al pran rasin mo a di moun ki pataje mizè moun li santi doulè entèl. Lè moun ap soufri kòman sa ye pou ou? Lè moun grangou sa sa vle di pou ou? Kisa sa vle di pou ou? Ah fò w gen kè sansib maten an. M mande ke Bondye chanje kè w. E fwa nou dwe gen kè sansib pou n al pi lwen. Paske lè w gen kè sansib, Bondye ap vin gen kè sansib pou ou osi. Benediksyon pou moun ki pa gen move lide nan tèt yo, paske y a wè Bondye. Wi, jan Bib la di, benediksyon moun ki pa gen move lide nan tèt li. Gen moun k ap di, men, si entèl gen move lide nan tèt li, li pa fè moun mal, li pa fè moun mechanste, e non sèlman sa, men li pa poze aksyon an. M ap di w, tout aksyon w wè lòm ap poze, se nan lide li te ye dabò. Se ke lè Bib la di benediksyon moun ki pa gen move lide nan tèt yo, se ke si w pa gen move lide, se ke w p ap ka fè movèz aksyon. Paske se nan move lide a bagay la ye. Tout sa yon moun fè, li fin, li panse, li planifye l dabò. Aprè la mete l an egzekisyon. Jezi di si w pa gen move lide, benediksyon pou ou se ke benediksyon pou ou pa fè tenten. Ki lide ki nan tèt entèl? Entèl anvi vòlò. Entèl anvi touye. Entèl legliz maten men l gen randevou a mennaj li pita. Move lide li ye wi. Li pa ka ret tann kilè pou l wè l midi pou l dezè twazè paske l gen randevou a katrè ak entèl. Li gen move lide nan tèt a li. Kote w pral avè l mon frè ma sè? Kote w prale? Mwen pral ka mennaj. Bon chak dimanch li gentan e lè sa w wè l. Chak dimanch ou peche. Chak dimanch. Move lide. Li pa ka ret tann pou l wè entèl. Li pa ka ret tann pou l wè non paske gen aktivite li pral fè. Move lide. Li pral ka entèl, li pral vann entèl, li pral kale do moun. Move lide. Mari gen move lide, madanm ki gen move lide, timoun gen move lide. Ah, gon madanm ki te nan yon legliz, yon sèvitè ap preche. Lè sèvitè a fin preche, madanm nan vini jwenn sèvitè a dlo nan je l, li priye avè l. Sèvitè a di sa k pase, li di priye avè m paske pandan w wè m la m legliz la. Mari m legliz la tou maten, men m gen randevou ak yon mesye aprè midi a, m pral fè l ansent mwen paske mari m paka ansent mwen, m pral fè mesye a ansent mwen epi mari a premye pou li lè mari a ap okipe pitit mwen. Yon dam legliz k ap chante nan koral. Sa pase nan yon legliz nan Matisan. Anvan w wè Matisan konsa. Matisan potko konsa non. Anpil moun nan ka di legliz t ap rele Bondye e te vre. Gen youn k ap sèvi Bondye men yo pa anpil tande. Yon moun legliz, m ka konprann gen feblès vre wi. Men w ap adore maten pou randevou aprè midi konsa. Yon madanm marye, li pral fè lòt la ansent li pou mari l okipe l. Epi li fè blan, li fè plan byen fèt. Move lide. Kretyen fò nou batay kont move lide. L ap vin e, si w wè Jezi ap pale konsa, se ak disip li yo l ap pale wi. Se ke ou ka nan Bondye dyab la dèyè voye move lide wi. Fò nou batay kont move lide. Oh. Ke Bondye ede w goumen kont move lide o non de Jezi. Mande pandan w chita la ke Bondye lave lespri w o non de Jezi. Benediksyon pou moun k ap travay pou lèzòm viv byen youn ak lòt, paske Bondye va rele yo pitit li. Mesye! Pastè Claudel, gen lè lè yon moun di wi a Jezi, li se pitit, men gen lè li poko fin pitit nèt non. Paske Bib la di benediksyon moun k ap travay pou lèzòm viv byen youn ak lòt. Li pa di benediksyon moun k aksepte Jezi. Benediksyon pou moun k ap travay youn byen ak lòt. Men, m santi banm di w, ou ka di ou se pitit entèl men gen de aksyon ou poze yo di a ou pa pitit entèl non. Yo di papa w pa konsa. Gen de jan moun aji yo di a e nòmal se pitit entèl li ye. Aksyon sa a pi fò ke ak de nesans ou. Tande, tande. Li di, moun ki travay pou lèzòm viv byen youn ak lòt. Konbyen moun ou travay pou yo viv byen? Konbyen moun ki travay pou lèzòm viv byen youn ak lòt? Yon seri de moun nan rezo sosyo a, a yo eksite moun a la haine et à la colère kont youn lòt. Gen de moun si w wè te gen yon pwoblèm entèl vini se agrave l agrave sa. Ou ta di l vin ak gaz li vide nan dife a k ap limen. Gen moun e sa l mache fè menm. Lè l gon pwoblèm olye pou l travay pou sa ranje l vin agrave nan fime sa. Ah! Kote moun ki pral travay pou lapè yo? Moun k ap rekonsilye moun. Moun k ap travay pou lèzòm rekonsilye. Moun k ap ede moun rekonsilye. Moun k ap di moun fò w padone l wi. Entèl fò w tounen pale ak entèl ankò. Entèl fò w zanmi entèl ankò. Entèl fò w padone l. Ou pa ka kenbe sa sou kè w. Benediksyon pou moun sa yo. Ou va pitit Bondye. Oh oh oh. Ou gen dwa pran sentsèn si w pa konsa ou pa pitit Bondye. Ou te mèt ap ranpli, ranpli kisa? Si w pa ka fè sa ou pa pitit Bondye. Se pa mwen non e Jezi k pale la pou antisipe pou apot non. E Jezi k ap pale wi. Benediksyon moun k ap travay pou lèzòm viv byen youn ak lòt. M t ap di pastè Claudel maten pandan m nan wout la m kontan jan l ap viv ak pastè Antonio. Jan ou met tèt ansanm. Ou met tèt ansanm pou y ap viv. E yo demontre reyèlman Edva se yon bagay serye. Si youn la antre nan konpetisyon kont lòt, aa deblozay te ka pete. Erezman sa pa fèt o non de Jezi. Men tande non, konbyen moun w ap travay pou yo viv byen youn ak lòt? Konbyen moun ou pral rekonsilye apre sèvis sa? Ou konnen entèl gen pwoblèm ak entèl, a ou te ou pran lapati pou entèl? Ou pran lapati pou entèl? Olye pou ede moun yo viv byen, ou al pran lapati pou gwoup pa ou. Papa pitit, pitit ou gen kont avèk pitit entèl, kisa w al fè? W al dèyè batay? Ou rale manchèt? Madanm ou nan kont ak entèl, ou rale manchèt? Ou pa travay pou moun viv byen non la. Kenbe madanm ou al avèl laba. Lè ou vin laba di, madan entèl m aprann gon pwoblèm. Kòman sa ye? Epi mete lapè nan mitan yo. Sa map di w la se vre wi. Tout pitit Bondye dwe fè sa. M pap gentan devlope l ba ou. Mon ami kite kibòd la pou pran sa pou al travay pou moun viv byen, pou ka vin pitit Bondye. San kwè w fin jwe w al lanfè. Wi, m pa kwè w renmen mizik pase m. M pa kwè w renmen mizik pase m. pa, si w vle konnen w renmen mizik pase m, lè m prale la pran tout enstriman nèt mete yo pou tout kote m pase m jwe mizik. M renmen mizik la pase w mon frè. Men fò w pitit Bondye. Fò w pitit Bondye. Fò nou travay pou nou byen youn ak lòt. Legliz an Ayiti pa t fè djòb sa. Legliz te ka gentan rezoud pwoblèm bandi yo. Yo pa t bezwen manm legliz. Si legliz reyini pou nou fon fèt pou nou te envite Vilaj de Dye avèk Matisan, legliz tap ka fon bagay. Legliz te ka fon bagay nan kominote a yo te konn pwoblèm nan. Si yo te rele bandi yo lè sa, bandi yo potko vyolan konsa. Yo tap gentan ka rezoud pwoblèm. Èske Ayiti ap tande m? Èske w ap tande? Lè sa yo tap tande, bagay la potko grav konsa. Lè sa izo potko gen tout moun al pase tout kote ou vin gen plis moun avanw e plis moun gen ou paka fè bak men lèw te tande bagay la 2 youn 2 3 rele yo nan yon reyinyon mesye se la nou fèt se la nou grandi mesye fò nou viv byen mesye fò nou anpè epi ou fè yon fèt pou yo e ou fèt rekonsilyasyon nou pa tap rive nan sa gen la men legliz pran pati pou entèl pran pati pou entèl finalman kounya men li kòman. Ou menm map pale avèw maten an la. Lespri de Dye mande w pou al travay pou lèzòm viv byen youn ak lòt. Lè w tande youn pa vin legliz la, se pou al chèche l. Lè nou di w se frè entèl ki mete l deyò, pran l, chèche wè frè entèl avè l. Ou pa bezwen nan yo di. Si w nan yo di l pap rezoud, se tripotay. Fò w di klèman ann ale. Ou pran lè w gade se ka entèl debake. Monchè entèl ou te di m tèl bagay men entèl ou vini pou nou rezoud sa. Bon e e rès moun ki pa di amèn yo. E konsa wi e pa nou pa nan tripotay. Frè adoratè pa ka nan tripotay. Nou pa gen tribinal la pou jije moun. Map gade moun, map gade moun ki pa dakò yo, map gade yo. Map gade yo. Epi silvouplè pastè, lè w wè adorasyon, sèvis mesaj konsa, fè tout moun mete desann telefòn pou yo konnen la tande. Anpil fwa l konn anrejistre li voye ba w lòt lòt la beni li k anrejistre a l pa beni. Levanjil pa fasil frè m. Ki bò levanjil te fasil konsa? Tande, entèl gen yon pwoblèm ak entèl, di entèl ann ale. N al rezoud sa. Pa nan entèl yo di non non non. Yo a ou konn non moun ki di w la. M vle di depi w nan yo di ou gon espri restavèk sou ou. Ou gon espri dèyè chire pantalon chire. Tripotay mache avèk pantalèt chire, boksè chire. Se malere k fè tripotay. Malere a rien à faire. Al gade pou wè moun ki gen bèl ti machin lap soti li pral travay li gen kay li gade pou wè si nonl nan tripotay kotel gen tan kotel gen tan si gon pwoblèm li di entèl men epa entèl di moun di tèl bagay li pa nan yo ti visye lèl pa diw entèl la epi entèl ka toujou bal kras manje wi lap jere yon graten diri kap bèl entèl gon grès graten diri lèl konn bali vide yon rès sòs sou li. Ak pil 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 pake epis la ladanl. Lap jere pou yo ka toujou bal rele entèl entèl men w graten la ou visye. Di se entèl ki di w. Epi nou jere bagay la. Epi nou travay pou lèzòm viv byen. Te gen yon kamyonèt ki te soti Pyèni e wout frè. Pandan m nan kamyonèt la, gen lè yo rive bò anbasad amerikèn, gen yon ekip ki desann. Yo pa peye chofè a kantite kòb, chofè a rale bout fè. M vole m desann kamyonèt la. M al mete lapè nan mitan yo. M di jan w wè nou dèyè batay la la, fanmi nou ap tann lakay. Gen fanmi se nou l ap tann pou l manje malgre nan lè l ye la. Epi men nou vin dèyè batay. Lè w pral batay ou toujou konnen se ou k ap genyen, poutan gen youn k ap genyen, youn ap pèdi, ou pa konn kilès. Epi m bourade chofè a, m pran l, m ouvè pòt machin nan, m mete l anndan machin nan, m fè pòt la blo. Epi m di mesye ale, epi m al moute devan, m di chofè ann ale. Lè n rive nan wout, n ap pale ak chofè a. Chofè a di, Mèsi anpil. Ou pa konn nan kisa w sove m la. M te pral goumen ak kout fè a. Men m te ka fè kout fè sou youn, men yo anpil. Li di m pa konnen kòman sa t ap fini aprèmidi a. Erezman w te la. M konnen lè l ap di sa, m tris paske bon sans li vin sou li. Epi lè n rive Fleyo, m ba l lajan, li di, non, w pa bezwen peye m. Mèsi anpil. M kontan ou te pote, m te pote w nan machin nan jodi a. Kè m fè m mal. Sa fè m tris. San te pral e lòt mesye yo te plis pase l, yo te pral batay. Li gen yon bout fè, men bout fè a pa t ap ka sove l vrèman. Li te ka fè yon kou sou youn, men l pa ta ka bat tout gason sa yo. Li vyolan. E poutan ti kòb ki manke a, l pa anpil non. Travay pou lèzòm viv byen non. Madanm mwen pap gentan baw istwa sa te travay pou lèzòm viv byen bò lakay mwen. E jis kounya map kontinye travay pou lèzòm viv byen. Ou menm tou travay pou lèzòm viv byen paske bib la di ou va vin pitit Bondye. Benediksyon pou moun ki anba pèsekisyon. Benediksyon pou moun ki anba pèsekisyon. Anpil fwa moun yo di pèsekisyon, bon, Pastè Claudel priye pou m kanpe tande. Priye, priye pou m ka kanpe. Wi. An atandan nou preche. An ale. E gen moun legliz m tande ki di konsa, o wi, yo rele pou m priye avè yo. Ou ka konn ladann tou wi paske lè moun yo rele m pa konn kilès yo ye. O, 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 ede m priye, e, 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 dyab ap pèsekite m. Banm di w, gen anvi manje gen pèsekite. Pechadò, dyab pa pèsekite w, se manje dyab anvi manje w. Bon m redi l ankò. Pechadò, moun k ap trennen nan peche, dyab la fè yon bòt sou ou e manje l anvi manje w, e pa pèsekite l pèsekite w. Pèsekisyon se moun k ap sèvi Bondye tout bon. Dyab leve kont li paske l pa pou dyab la. Pawòl li di pa fè dyab la byen, pozisyon l pa fè dyab la byen, dyab la leve dèyè l li fè konplo kont li pou l manje l. Se moun sa yo ki pèsekite. Men entèl al foure bouch li nan zafè moun yo dèyè manje l, epi kounye a l di e pèsekisyon, e pa pèsekisyon, se anvi anvi manje w, ou peye sa bouch ou di. Pèsekisyon se moun k ap sèvi Bondye. Moun ki dakò viv pou Kris. Youn k ap di laverite. Youn k ap preche lasentete. Youn ki di mwen m p ap fè sa a. Li nan travay la tout moun ap vòlò li di l p ap vòlò li menm. Epi tout sa yo fè yo di li p ap vòlò finalman yo di men si l pa nan vòlò li pral rakonte afè yo. Epi yo kòmanse ap fè konplo sou li pou voye l ale. Paske yo di entèl dèyè vin pran pòz ti chèz li la, li pa dakò sa, li pa ka dakò a. Se sa k pèsekisyon. Gen lòt ankò wi. Paske w pa dakò dakò sa entèl vle mouche marye a vin sou ou di w pa dakò a. Paske w pa dakò kouche avè l la l di vye bagay de ou sa se pèsekisyon li ye. Èske w tande? Men w ap woule nan peche epi maladi dyab tonbe sou ou se pa e pa pèsekisyon li se dyab k anvi manje w. E tout moun dyab pèsekite moun yo te toujou pote viktwa sou dyab la tout moun kap pèsekite la. Men moun men moun dyab dèyè manje pi fò yo dyab manje yo. Sak prese repanti e lè lap repanti pou dyab pa manjel fòl ta di tout verite. Fòl ta di se vre maladi sa tonbe sou mwen men M gen maji lakay mwen. M gen yon vye boutèy papa m te ban m pa jete. Fò w ta di sa. Ah, m dakò ak moun ki pa frape men pa frape mwen non pran son. Pran son, pran son, pran son. Pran son. Vye boutèy papa w ba w la, w pa vle jete l, kou dyab la dèyè manje w pa vin gen pèsekisyon non. Mesye, y ap tann nou lòt bò a. Yo pèsekite moun y ap fè bon levanjil. E m ap di tout moun, depi w wè se pou levanjil, poutèt non Jezi, yo pa vle wè w. Depi yo pa nan peche w tonbe. Depi lè w konvèti, gen moun lakay ou pa vle wè w. Depi lè w di w pran Jezi a, sa k pase? Maji yo pa mache lakay la ankò, vye zonbi yo pete kouri kite kay la, vye lwa pa desann nan tèt entèl ankò, moun sa yo se pèsekisyon li ye. Si w wè poutèt levanjil la yo pa vle wè w, ou mèt bay Bondye glwa paske Bondye gen gwo plan sou lavi w. E se yon benediksyon li ye pou ou. Se yon benediksyon li ye pou ou. Bib la di peyi kote Bondye nan syèl la, wa a se pou ou. Wi, peyi, peyi wa ki nan syèl la se pou ou. Moun y ap pèsekite pou levanjil yo, tande! Pou le non de Jezi yo. Ke Bondye beni w. E dènye benediksyon n ap ba ou la, se benediksyon pou moun ki va joure nou lè y a pèsekite nou, lè y a pèsekite nou, lè y a fè tout kalite manti sou nou, paske se moun pa m nou ye. Amen. Paske se moun pa Bondye, benediksyon pou lè y ap joure w, lè y ap di tout kalite manti sou ou. Bib la di, fè kè nou kontan. Wi, nou mèt fè kè nou kontan. Wi, nou mèt kontan nèt, paske yon gwo rekonpans ap tann nou nan syèl la. Se konsa tou yo te pèsekite pwofèt ki te vini avan nou yo. Benediksyon pou ou menm. Lè y ap fè manti sou ou akoz levanjil. Benediksyon pou ou. Lè yo leve dèyè w. Gen de vye gason men la pastè ta dwe aksepte Jezi l tou bote l kite kay la. Vye payas sa te dwe ale lontan. Gen de moun ki kite lavi w se yon vye wòch ki woule a. Gen de moun ki kite lavi w se yon kasav kale a pou gato vini. Gen de moun fò l kite lavi w pou Jezi ka antre. Gen de moun fò l kite lavi w pou beni. E ou te konnen gen moun ou pa ka beni avè l? Gen de zanmi ki nan sen ou pap ka beni avèl. Ou pap ka ranpli di Sentespri avèl. Ou pap ka wè la glwa de Dye avèl. Map di benediksyon pou legliz la maten an ki dakò pawòl sa yo. Benediksyon pou ou pastè Val, viv jan Bondye vle l la. Benediksyon pou moun ki pitit Bondye ki nan syèl la, yo pral viv pou lès, yo pral travay pou lèzòm viv byen youn ak lòt. Benediksyon pou moun ki an viv jan Bondye vle l la. Lap ba yo sa yo merite a. Ou tap chèche yon legliz pou nanm ou men yon legliz. Ou te konn pa dakò sa kap pase laba enben men yon legliz. Kote lè w vin la pa gen toya kap tire sou chè. De fidèl pa ka te gen pwoblèm nan semèn epi pastè a pran lapati pou youn epi l vin tire kanno sou lòt la nan mikwo. Feblès. Ou tap chache yon legliz men yon legliz. Ou tap chache yon kote. Kote mesaj la soti nan Bondye. Kote mesaj la se pa kout gòl li ye. Kote mesaj la se pa aktivite imèn. Men se le Sentespri de Dye k ap pale ak kè a. Men yon legliz nan sa w t ap chache a. Ke Bondye beni Edva. Ke Bondye kouvri Edva. Ke Bondye akonpanye Edva. E mande, pandan m ap soti la, ke tout maladi ki te vin avè w tou soti dèyè pou m al lage nan lari. Pandan m ap soti la, ke tout pwoblèm yo soti. Ke tout baka kouri kite w. Ke tout pèsekisyon ki soti nan Bondye, ke w fòtifye ladan l. Pèsekisyon gen misyon pou rann nou fò. Si w kretyen pèsekite, l ap vin pi fò. L ap vin pi djanm. Se pou gras Bondye kouvri w maten. Se pou lanmou Bondye kouvri w maten. Se pou gen lapè maten. Se pou dlo sa seche nan je w maten. Se pou ap chache baka sa ou pa wè l ankò sou wout ou. Se pou ap chache lwa sa ou pa wè l ankò. Se pou ap chache demon sa ou pa wè l sou wout ou. Ke Jezi mache devan w. Aplani santye mòtye yo pou ou. Ke Bondye beni w maten. Leve kanpe, leve kanpe pou priye. Di Bondye ou dakò pawòl sa yo maten. Fè priyè sa, fè priyè sa nan kèlke segonn. Ann ale, leve vwa w, leve vwa w, leve vwa w. Fèmen je w, pa di sa. Pastè Claudel, fè. Seyè, nou dakò pou pawòl sa yo. Nou dakò, Seyè Dye, nou beni w avèk sèvitè a pou nou fè priyè. Benediksyon pou moun ki ensansib, moun ki dou. Benediksyon pou moun ki anvi viv jan Bondye vle l la. Seyè, nou di w nou dakò, wi. Nou dakò, Bondye, pou nou viv jan w vle a. Nou dakò pou nou gen kè dou, sansib. O, mèsi anpil, Bondye. Mèsi, Bondye, pou pawòl sa yo. Mèsi pou jan w beni pèp ou maten an. Mèsi pou jan yo pral fè levanjil nan lòt nivo. Mèsi pou tout djab ki tonbe tout jan yo. Mèsi, Bondye, pou lapè, lagras, lavi ke yo resevwa maten an. Beni nou, Bondye, pou wi, nou dakò. E yo va soti dakò. E yo va tout dakò pou nou viv jan Bondye vle la. Mèsi pou nou. Mèsi pou pèp la. Pou nou, o non de Jezi de Nazarèt, nou priye. Amèn. Bondye beni w, Bondye beni w. Lapè Bondye avè w. Gras Bondye avè w. Mwen kontan gen bòn nouvèl de nou jan n ap fè levanjil. Sa Bondye voye ba w maten an pral pou w fò se kapital levanjil. Bondye beni w. Èske w te vini avèk ofrann legliz la maten an? Ou dakò? Ou te planifye l? Pran nan pòch ou, pran nan pòch ou konsa. Tou kanpe mache. Pran ofrann. Nan Edva nou pa bay moun tout pawòl pou ofrann. Tou tou mache avèl sot lakay. Fè sa, fè sa, fè sa, fè sa. Fè sa, fè sa silvouplè, fè sa, fè sa. Èske ofrann ou nan men? Pa pran rès money non, planifye ofrann ou. Planifye ofrann ou. Planifye ofrann ou. Leve lanmen, leve lanmen. Bondye beni. Kenbe ofrann ou nan men w. Li nan men w. Seyè mèsi anpil. Beni pèp sa k avèk ofrann yo nan men w. Kenbe nan men dwat ou. Pi ba mesye. Seyè men yo nan men w. Ki gen ofrann yo nan men yo. Yo pral vin depoze. Se yon prèv damou li ye. Se rekonesans anvè sa w te fè pou yo. E se lafwa yo e esperans yo pou sa w pral fè pou yo. Beni yo o non de Jezi pou yo pa pòv. Ouvè pòt travay pou yo, se pou nan semèn sa anpil ladan yo al travay o non de Jezi. Sa te frape pòt ki pat jwenn travay, se pou travay vin ouvè pou yo nan jou sa yo. Ba yo papye nan peyi a o non de Jezi. Kreye yon wout pou yo pou yo gen papye dwat o non de Jezi. Seyè mete dyab lamizè ak povrete atè devan yo o non de Jezi. Bondye beni w. Tande, tande. Depoze epi fè nan tan pou ka tounen plas. Depoze fè isit, fè isit, fè isit pou ka tounen, fè isit. Moun mayo ble yo kontinye al pase pa anba pou k tounen. Pou pa bloke pyès. Moun sa yo pase nan mitan chèz sa yo, vin depoze isit. Pase isit, vin depoze ale isit. Retou, retou la se nan zòn sa li ye. Pase nan zòn sa pou ka vin depoze la. Fè sa, fè sa, fè sa. Depi w ap vini w kote se tout bagay nèt ki pou ki pou chanje. Fè sa, fè sa, depoze avèk jwa. Seyè beni yo. Pandan y ap vin depoze, pran maladi yo, pran tray yo, pran twoub yo, pran difikilte yo pou nou. Yes, ale fè sa avèk rapidite. Yes, avanse devan, avanse pou nou avanse. Ann ale fè sa.